Hello, hello, zanmi m yo, sa ka fèt, sa ka fèt. Se zanmi pa nou Sherley ki tounen back ak yon lòt ti videyo pou nou. Jodi an, ti videyo pa m nan son popouri li ye. M vin pale de tou, e pandan m ap pale de tou an tou, nou pral jwenn anpil konsèy nan sa m pral di nou yo. M vin pale de tou. Premyèman, nou pral pale de relasyon. Relasyon an, ki aspè ki ka pwovoke lè moun nan renmen w e ki aspè tou ki pral pwovoke lè moun nan pa renmen w. Ok, nou pral pran aspè kote ke lè moun nan pa renmen w. Aspè lè moun nan pa renmen w, depi w rive sou li w ap wè sa. Depi ou konn wè lè yon moun vin lakay ou wè l etranj, se menm jan ou pral wè moun sa. Ou pral wè. Moun sa, tout sa w fè devan l, li kòmsi se yon bagay de rien n'était. Moun sa, e ou k pral wè, e ou k pral plis enterese rele l. Chak lè w rele l, ou di cheri ou pa janm rele m, ah m pa gen tan, m okipe. Pou ou moun sa toujou okipe. Pou ou l toujou pa gen tan. Ou ka ekri l a 9 è 10, li midi e lè sa l ap ekri w. Lè w di w sa k pase fè w pa t janm reponn mwen. Ah m te okipe, manti wi, ou pa enterese l, ou pa nan may li. Ou toujou mande l si l manje, li pa mande w si w manje. E w toujou bezwen konnen si, kòman m te ka di, ou toujou ap chèche pou wè, cheri rad ou pwòp, ou sesi, ou toujou anvi rann li sèvis e menm li pa bezwen sèvis nan men w, moun ki pa renmen w nan. Li pa fè jalouzi pou ou. Ou ka di, men tèl, m prale la, mwen te di l ou prale Jeremi, li di, enben oke, dakò. Li pap di w pridan non. Li pap mande w ki jou w ap tounen. Li pap mande w a kilè w ap rive. Li pap di w si e li pap di w tou si telefòn ou deja souke telefòn pou mwen, pou m rele w. Moun ki pa renmen w, moun ki pa renmen w lan. Moun ki pa renmen w lan toutan tout tan li wè li ou pa bò kote l lè sa l santi l pi byen. Li santi l pi byen lè w pa renmen l. Lè l pa, lè w pa bò kote l. Mezanmi mesaj k ap monte sou ekran an. Ok. Ok, mezanmi w a di chofè moto sa pran jan son eksprè moun yo fè avè l, bon sa pa ka deranje m. Paske w toujou jwenn kontraryete nan tout sa w fè. Men, paske m kwè nan Bondye, m ap rive. Ok. Moun ki pa renmen w lan, li p ap twò bezwen konn anyen de ou. Li p ap twò bezwen konn enfòmasyon. Anpil enfòmasyon de ou. E, li pral vin konn yon sa k rele la negativite lakay li pou ou. Ou wè moun ki pa renmen w lan ka di entèl. Ou konnen m anvi depoze yon CV pou m jwenn yon travay. L ap dekouraje w. Pandan l pa renmen w lan tou. Li pè pèdi w wi. Paske nan je l li pa wè enpòtans ou. Li konnen si w al travay la, gon lòt moun ki pral wè enpòtans ou, ou pral jwenn yon lòt moun. L ap gade w. L ap swiv ou. Men je l men je w. Ou di entèl, Kilè m, ki, mwen, lajan pou vle sou mwen, mwen fè yon timoun pou ou, sesi sela. Ah, ou konnen fò n fè bidjè, fò n sesi, manti wi. Santiman l pa gen pou ou, san l pa al avè w. Moun ki renmen w lan. Nou pral antre nan faz moun ki renmen w. Ou wè moun ki renmen w lan. Li mèt ap manje w manje. Kon l pran 2 kiyè, lide l frape sou li kite manje a oubyen l sispann manje pou l ap poze tèt li kesyon sa madanm li manje. Moun ki renmen w lan. Li sòti l achte yon grenn sirèt l ap pot mòso pou ou, pou l fè w santi kijan santiman, pou l fè w santi kijan lanmou l lan fò. Moun ki renmen w lan, li pa pè pèdi w. Li pwouve w sa, li fè w fache mwens. Epi tou, li pa dòmi, nou pa fache, nou pa dòmi kòmsi fache. Moun ki renmen w tout bon, moun ki vle w, moun ki vle viv la. Moun ki renmen w lan, li toujou bezwen konn sa w ap fè. Li toujou bezwen konnen sa w ap regle. Li toujou bezwen konn tout sa w ap fè pandan jounen an. Lè w sòti m toujou di w, Ethel pridan wi, atansyon, pa bliye ke m renmen w, atansyon pou malè pa rive w. Li toujou fè w santi prezans li la menm lè l pa la. Li toujou fè w santi l bò kote w menm lè l pa la. Li toujou santi, li toujou montre w men ki de, kòmsi lanmou l pou ou de jou an, de jou an jou gon on 1 pousan ou 2 pousan k ap ogmante nan santiman l pou ou. Moun ki renmen w tout bon, moun ki vle viv la. Moun ki, sa vle di, a la minit ou wè, moun ki renmen w lan, li fè jalouzi pou ou. Pa kont, gen moun ki pa renmen w ki fè jalouzi pou ou. Moun ki pa renmen w ki fè jalouzi a, se moun ki egri. Ou konnen gen moun ki konn gen relasyon li avè w, li gen mari l nan kay, mari l egri de li. Mari l egri de relasyon l. Li pa renmen w non, men li vle mare pye w mete la kòmsi pou w ka rete la anba zèsèl li, kòmsi pou w ka tounen ti poul li. E sa fè m ap di nou, jodi a m vin di nou, whatever moun ki nan yon relasyon konsa, ki wè ou gon nèg ki pa janm enterese w fè anyen, poze tèt ou kesyon mande sa k ap pase. Paske le pli souvan, depi w wè yo, yo konsa, yo konn pa renmen w, men yo pa vle pèdi, yo pa renmen w, yo pa vle pèdi w, men yo pa vle lòt moun genyen w. Sa se yon lanmou egoyis. Depi w nan jan de lanmou sa ou lage pye w. Dayè an jeneral yo pa di w se yon fanm lèd. Fanm pa konn lèd. Bèl fanm. Depi w al lekòl ou edike menm lè w pa bèl de vizaj, depi anndan w gen edikasyon, anndan w gen bon nòt, ou te yon bon elèv, konnen w se yon bèl fanm kòm menm nan enteryè ou aleksteryè, ou se yon bèl grenn fanm. Whatever ou te lèd, ou te nwè zafè. Epi, on dit que la beauté est relative. Ok? Sa vle di chacun a sa beauté, chak moun gen bote pa yo. Pa okipe okenn moun k ap fè konprann ke ou lèd, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Moun ki pa renmen w la, e konsa l gade w. Pa al gade sou sa moun ap di pou w dekouraje ak tèt ou. Epi pa kite, pa kite, pa al gade pwòp eta w, fason w ye, pou kite moun ap minimize w nan w santi moun ap minimize w. Pou nou pase nan lòt pwen. M vin di nou, sispann rakonte moun negatif afè nou. Kit se te manman w, sè w, frè w, yon mennaj ou, yon kouzin ou, yon zanmi w. Ou wè depi moun nan negatif, retire l bò kote w. Paske w wè, la negativite, li p ap soti la pou l al la. La negativite kanpe la, li kanpe la, li kanpe la nèt. Pa gen yon pa pou li de pli. Pou ki rezon lè m di w pa gen yon pa pou li de pli? Paske tout sa moun sa yo panse. Chak lè ou di yon moun negatif ou pral fè yon bagay, li ba w move konsèy. Li pa janm kòmsi, li pa janm wè nan wout ou ye a. Epi tou, sispann esplike moun ki egri afè nou. Ou p ap janm rive. Tout sa w genyen, si w ka fè yon tou chèche l, ou ka mete l, mete l la, lè w bezwen l w al chèche l. E evite eksplike moun, kisa m te ka di, moun enkonpreyansif. Gen moun k ap viv men ki pa sou tè a. Evite eksplike moun yon seri de surviv. Evite eksplike jan de moun sa yo afè nou. Epi fò nou aprann fè diferans ant la pozitivite, ant la negativite. Wè l ap wè depi w nan wout pozitivite an, tout bagay prale mye pou ou, tout bagay prale byen pou ou. E gade w ap gade w ap pran, w ap nan echèl 1, w ap pran echèl 2, w ap pran echèl 3, w ap pran echèl 4. Men an wè depi w nan liy negativite an, ou pa gen odela pou ou. M ap chak jou m di nou sa, mwen menm pran egzanp de tèt mwen. Otrefwa m te trè negatif. Tout sa m panse se negatif. M pa t ka, m potko konprann sa k rele negatif ni pozitif lan non. Pandansetan m ap di nou sa. M te trè negatif, tout sa m panse negatif, tout sa m panse. M gen dwa pral sòti la, m di, mezanmi, piga machin kraze m. Tout sa se yon negativite. M gen dwa pral sòti la, m di, mezanmi o, piga m prale, m pral depoze CV sa la e mwen pou pa pran nan. Efektivman, dèfwa m konn di sa. M konn depoze CV a dans le vide yo pa rele m wi. Men kounya la m granmoun, m ase gran, m pa sòt ankò, m pa nayiv ankò. M vin gen lespri, m vin gen konprann kounya. M vin retire la negativite nan tèt mwen. Epi kounya m ap mete, m ap mache vè la pozitivite. Wè lè m t ap kreye chanèl YouTube mwen, m te gen ti negativite nan tèt mwen, m ap panse, bon mezanmi, èske m pral jwenn moun abòne avè m? Èske m pral jwenn moun like? Èske m pral jwenn moun gade m? Èske m pral jwenn moun kòmante sa m di? Hein? Èske, hein? M rete la. M fè chanèl la, m rete la, m pa janm lage anyen, m lage yon bagay konsa, m gade, m kanpe, m ap swiv lòt moun, sa li m pè, m toujou gon la negativite nan tèt mwen. Pa kont, m t ap gade yon YouTuber ki t ap pale kote ke l t ap di, tant ou wè w ka pwofite, ou wè w ka avanse vè lavni, se fè l. Pa al gade sou moun pou di m p ap fè sa. Si w pral gade sou moun, men ou men tras ou ap rete la. Enben, se konsa tou, mwen menm m vin di m ap mete timidite de kote. M pral mete timidite de kote. M pral mete kòmsi viv pou moun de kote epi m pral avanse paske sa m ap chèche a se mwen k pou bezwen l avèk fanatik mwen e mwen ka e sa m ap chèche a se mwen k pou bezwen l avèk fanatik mwen se pa moun k ap gade m ki pral diskrimine m yo. E m vin aprann tou tant yon moun ap diskrimine w, ap pale w mal, ap pale de ou, li fè w fè plis avan. Lontan m te pè pale mal. Depi m tande yon moun pale de mwen, m gen pwoblèm, m kriye. Men kounya gade, I don't mind. Pale m mal jan w vle, di sa w vle de mwen. Sa pa gade m. M jis konn tèt mwen. M konn kiyès mwen ye. Aprann konn kiyès ou ye. Aprann fè tèt ou konfyans, aprann zanmi tèt ou. Aprann lè yo di, foulàn fè tèl bagay. Menm ou menm ankò, bat pou chwazi zanmi tèt ou pou w ka fè tèt ou konfyans e bat pou chwazi zanmi tèt ou tou pou w ka diskite pou pwòp tèt ou. Fè valè tèt ou avan moun fè valè pou ou. Lè w tout kote ou rive pale byen de tèt ou avan moun pale de ou. Paske si w pa pale de tèt ou, moun p ap pale de ou. Epi, gon bagay ki rele le respect et la dignité. Depi w genyen l, pa gon kote w p ap rive nan mond lan, pa gon kote w p ap jwenn respè w. Se pou sela mwen menm m vin di nou ke fè tout sa n ap fè an granmoun, pa gade sou moun, pa mande moun konsèy. Il suffit ke ou panse pou fè sa w fè a, wè l bon, se fè l. Epi konsa, w ap abouti kote w vle rive a. Se te zanmi pa nou Sherley ki te vin fè ti pale sa avè nou jodi an. E nou p ap regrèt. E m ap pote plis lòt ti bagay pou nou. Ede m grandi chanèl lan, l ap kontan. E pa bliye abòne, like, pataje tout sa m lage yo pou nou ka jwenn yo. Tchao!